Mesye, e papa papa m dòmi toujou? Bon, mwen si m a antre papa. Woy! Ki moun sa? E pa don te ye la, ti mafi? Papa, son devwa m t al kopye kay zanmi m nan wi papa. Ti mafi, ou kite m ap dòmi la ou te gentan soti? Papa, m wè w ap dòmi, m oblije pa t ka leve w nan dòmi an. E devwa m sot kopye la, m pa menm rete menm. Devwa w sot kopye ti mafi? Kounye a m apèn soti papa, wè m gentan kopye devwa. Ta m gen egzamen pandan semèn nan la, m ka remèt egzamen. Ah, ou veye kò m ap dòmi ti mafi ou gentan soti kite nan kay la dan la ti mafi. M pa soti lontan. Ti mafi, kanpe la ti mafi, mete w ajenou ti mafi. Mwen m pa nan bagay isi yo. M vin sot legliz m bouke wè m kouche sou nap la. Epi w gentan soti sou mwen la. Bon, men m moutre w devwa m sot kopye a paske gen egzamen nan semèn nan pou m pa fè zewo. Epi w ap soti ou pa janm di mwen sa ti mafi. Ou t ap dòmi papa, m pa t ka leve w nan dòmi. E si m te leve m te bezwen ti gout djo m pa te wè w. Ebyen pa m gentan vini papa e kounye a w leve. Sa k te di m pou dat m ap dòmi la ti mafi depi kilè ou soti nan kay la? Kounye a m soti la papa. Depi kilè ou soti nan kay la ti mafi? Kisa? Ti nèg la m t ap di w la. E li ki lòt bò. Enben fò w fè yon jan pou w pran nimewo a wi. A pitit, ann deboukante plas. M ap fè yon jan kanmenm pou m bay nimewo a. Ou konn sa w pral fè mwen kouzin? W ap pran pòz ou frape ti dam nan. Epi pandan w frape ti dam nan, epi mwen pou m ka bay nimewo a. Fò m fè yon jan pou m leve la, menm si l fè anpil fredi, fò m leve. Fò m leve paske tout m ap dòmi, m ap panse avèk aksyon sa k te pase a. Menm nan dòmi m ap dòmi, m pa ka dòmi byen paske m ap panse avèk aksyon an, avèk sa k te pase lòtrejou a mesye. Pou ti dam nan pa sou men l pou l kite m bay nimewo sa konsa, hey! Pandansetan avan m fè yon ti leve la, ban m gade m wè sa y ap bay nan tele a la. Avan m fè yon ti leve paske m santi m cho kote m ye a, ban m fè yon ti chanje chèn nan pou m wè sa yo ap bay la. Shit! Bon, kilè l ye la menn? Ta fè lè pou m ta pran lari a la wi menn. Tèt chaje menn. M wè rad yo poko sèch menn. Dat m lave rad yo la menn, yo pa sèch. Tèlman gen fredi nan Chili menn. Fredi an fè rad yo pa ka sèch. Tèt chaje menn. Waw m renmen ti nouvèl sa yap bay la li vrèman bèl ah map fon ti inèdtan toujou m gadel pandan se tan banm fon ti leve pou m al wè si m jwenn yon ti bagay pou m bwè pase m santi gòj mwen sèk m fè twòp tan ap dòmi m pral fon ti leve pou m jwenn yon ti bagay pou m bwè pou m kontinye gade. Ti Mafi mete w chita la Ti Mafi. Mwen pa nan bagay si yo non. Papa tan modènize papa wap dòmi m paka ap leve w pou m di w map sòti papa. Non wap sòti deyò a, ou konnen m sansib pou pitit ou a, se pou ou di m map, se pou di m, se pou di m ou tap sòti Ti Mafi. Ebyen ok papa sa pap rive ankò. Lè map sòti menm kou wap dòmi map leve w map di w sa papa sa pap rive ankò pa bezwen panike. Mesye, m gon lòt bagay m reflechi wi la. Waw! Mesye, gade sa Ruth fè m wi mesye. M pran misye nan lari a, misye pa t gen kote pou misye rete menn. M bay misye rete. Men misye gen 3 mwa, misye pa janm di m anyen. Misye pa janm al chache travay. Kèt mesye. M gen bil pou m peye. Fò m peye telefòn. Kèt. Ruth kouche anndan tout lasent jounen se sèlman misye chat misye ap chat nan telefòn. Misye pa janm vle al chache travay mesye. Epi mwen menm chak maten m ap leve nan fredi a. Yo menn. Ye, yon bagay m pap sonje pou m mande w menn. E ki kote w ye menn? Monchè, m pap ba w manti, m se nèg Okay 100 pou 100. Nèg Okay mwen ye, jis mwen isi a m te viv ak yon chilyèn, men chilyèn nan mete m deyò baz, epi tou m pa. Oh, gwo koze. M pap ka sèvi a misye. M pral anlè a, m ap met misye deyò. M ap met misye deyò, m pap kapab non. M ap met misye deyò kanmenm. M pap kapab. Di m ki kote w te ye? Di m ki kote w te ye nan lè sa timafi, se kounye a ou rantre lakay an wen. Men papa m di w ki kote m t ale deja papa. Ou mwen m pa konn ki kote, eksplike mwen ki kote w t ale timafi. Paske m konnen m pa bon zanmi, m konnen m pa bon zanmi isit timafi. Monchè papa, m di w ki kote m t ale deja papa. M di w se yon devwa m t al kopye, egzamen pral rive pou m kapab fè devwa a pou m ka mete nan. Men gwosè tablèt ou nan men w ban m wè. Genlè se avèk moun ou t ap pale. Depi lè manman w voye ba w la kounye a m wè w pa ka rete nan kay la timafi. M pa t ap pale ak moun sou li non papa, ou mèt verifye pou wè. Men ou pa wè, se men mwen se yon vrè gason m te ye lakay. Timafi se mwen m pa nan jwèt avè w non Timafi. W ap rete kay ou lakay la. Se mwen m ka. M pa nan jwèt avè w Timafi. Nan jwèt avè w non Timafi. Papa se zanmi m nan wi ki te rele m sou li papa pou m te vin fè devwa. Men li se vrè gason m tande la Timafi. Se mwen m pa nan jwèt. W ap rete kay ou wi. Timafi se mwen m ap fè yon mirak sou ou wi Timafi. M pa se mwen m pa nan jwèt avè w Timafi men. Pitit la ap rete kay ou wi. Pitit la ap rete kay ou wi. Timafi m ap touye w Timafi. Se mwen m pa bon zanmi isi Timafi. Timafi se mwen m ap touye w wi Timafi. Leve devan mwen Timafi. Mezanmi Timafi sa depi touye w lakay isi Timafi. Oh Bondye. Depi fin fè pitit la, ti pitit la, li leve li santi chak jou kite kay la wi. Mwen, bon m pral rele manman w Timafi. M pral rele manman w paske m pa kapab avè w ankò. Depi m pa la se mennen zanmi nan kay la. Woy, woy, pitit la soti pi touye mwen wi. Ok Timafi, ok tande m ap jwenn avè w nan kay la. Waw Nobel sa bèl wi. M renmen l anpil, men si m koute l m pap leve kote m kouche a non paske m vrèman cho. Antoulèka, m pral rele kouzin mwen pou n ka kontre sou plas la pou n al fè spò, epi m ap tou pale ansanm avè l de sa k te pase a paske bagay sa domine m anpil, m ap dòmi se a ti nèg la m ap reve. Fò m rankontre avèk kouzin mwen jodi a kanmenm pou n al fè spò pou n desann vant nou, m ap tou rakonte l sa k te pase a ankò. Lave sèvèt yo la, bon m ret lakay la pou kont mwen la menn. M ta pran mennaj mwen an pou l ret avè m menn, papa l tèlman fòkè menn. Lepè sa tèlman jalou menn m oblije pa ka pran l. Bon, an jwèt konsa menn. Papa fanm nan jalou mwen, m gentan manje deja. Nèg chili m ye mwen, m gentan manje. M te kwaze yon lòt ti fanm la. Waw, ti fanm nan tèlman bèl menn. Piga, demwazèl la kòmanse enterese m pa enterese non men chak lè m panse avèk aksyon sa menn m santi m kontan menn. Madmwazèl la bèl timoun, yon chans konsa menn m pa ka kite l ale non menn. Akoz m pap travay, m pa gen kat sou telefòn mwen menn. Fò m fè yon jan m pran lari a menn. Fò m fè yon jan m pran lari a menn pou m al wè kòman m ka jwenn kòb pou m rele demwazèl la menn. Pase fanm nan bèl ti fanm menn. Misye menm. M fè tout sa m te kapab pou misye men jodi a m santi m bouke a misye menm. M bouke, m bouke. Misye, vrèman vre, m vrèman, m sorry pou misye menn. M pa ka fè anyen pou misye ankò jodi a, se dènye jou. Wood. Wood. Se mwen menm wi patnè pa m. Soti non, m bezwen m pale avè w wi menn. Ok. Ya. Son an wo anndan menn. M tande w ap fè anpil mizik anndan mèt la. Konnen. Fò m di sa non. Sa k gen la? M pa pi mal non yo menm. Monchè Wood, sa w konnen m vin di w la menn? Bon m pa konnen non patwon. Monchè, men sa ka rive menn. Ou konnen mwen avè w nou te gen yon randevou menn, nan jan nou te fè bay yo, m te di w konsa m t ap ka pran w bò isi a la, se te pou 3 mwa, bon, bil yo ap monte menn, avan yo voye bil kouran an la, li monte 50 mil epik, dlo ankò, dlo a monte 22 mil, tout sa e sou do m ye, ou anndan la sèlman pran plezi w menn, afi anndan la w ap enjoy ou, ou pa janm vle soti al travay, bon, pandan jan n te pale, genlè m p ap ka kenbe w ankò non menn, pouki m fè tout sa m te ka fè pou ou se vre, men nan moman an la bagay yo yon ti jan vin di pou mwen, twòp bil ap monte sou mwen, m genlè menn, ou mèt ban m kay la menn, pouki m p ap kapab, pouki lè w vin la, bil yo vin monte plis sou mwen. Monchè patwon, sa w di a se reyèlman vre. Chak jou m leve m al chache travay. M chache travay chak jou de lendi a vandredi. M pa janm jwenn travay. Bon, kòm ou te resevwa m la pou 3 mwa, jis m ap degaje m nan semèn nan pou m soti. Èske w ka tann mwen pou semèn k ap antre? Monchè, m p ap ka tann ou pou semèn k ap antre. W ap oblije ban m kay la jodi a la pouki a chak jou w fè la, plis dlo ap gate, plis limyè ap boule, se sou do m l ap monte. Wè, m te jis vle fè yon bgy ansanm avè w vrèman vre, m te chwazi fè sa, men kounye a la menm m santi m pa kapab. Se patnè m ou ye vrèman vre, m te rankontre w nan lari a pouki lapèn yon Ayisyen nan Chili, wè, se pou tout Ayisyen. Men nan jan bagay la vin ye la, m pa kapab ankò menm. Anben ok, pa gen patwon, pa gen patwon, kote w voye m al dòmi patwon? W ap voye m al dòmi sou plas nan lari anba pon patwon? Ah men, sorry pou ou wi menn, pouki m vrèman m pa kapab ankò, e pa mwen menm menn. Men kòm Vi a di Chili menn, ou konn kòman bagay yo ye, w ap pran fredi, w ap soti bonè, antre ta menn, e m te panse te gon bagay serye w t ap regle, se fè gwo mizik anndan la, gade, ou gen konbe fi anndan la w ap enjoy ou, epi mwen menm m ap pase mizè travay, fredi, non menn. Kòman w ap santi si w ta bay m ap dòmi sou plas nan lari? E pa fwèt mwen menn. M te gentan ede w menn. M te gen, sonje kounye a la e 3 mwa w gen la menn. E pa gen pwoblèm, m ap pran bagay mwen, m ap soti ok. Ah m pa ka. Menn fò m fon jan m rele, m rele, an! Kèt! Non, lè m te kwaze avè l la menn, li pa t pantalon sa k te sou mwen. M kite nimewo anndan menn, ban m al dèyè l. Shit. An palan de sa, apa ti patnè a pa janm rele m? M pa kwè m t ap fè erè pou m pa ba li nimewo m byen. M wè l pa rele m. Li genlè gen kèk pwoblèm. M ap tann pou m wè, li ka gen kèk pwoblèm li genyen ki fè l pa rele m nan. M ap gade pou m wè si l p ap rele m.